M gon ti zèb dèyè a la pou m al koupe la, mesye o. Bon, kot kouzen fè la li menm? Sa wè, wè dèyè a chita l ap karese ti pitit li a wi. Kouzen! Wi! Sa k gen la? M pran nan jaden wi. A, ale m prale la apa. Sa k gen la menm? Sa w ap tann? Sa ou konnen frè m, n ap pare yon ti lonbray la toujou frè m. Kot lam nan? A, anndan nan chodyè a. Ebyen lè m vin m ap pran l. A monchè ou konnen frè m, m te kite l sou twa pye a la frè m. Mwen ale, ou konnen m pa ka kanpe non. A, di m non menm, kòman bagay sa ye la ye? A, li la wi, l ap pran kou. Ey, bagay sa, si w pa pote w ap trennen pou li wi frè m. A, l ap mete m atè. Chaje frè m. A wi frè m. Woy, ann al non frè. Woy. Woy, ale papa. Woy. Kouzen, ou pa ba l nan tèt ou, pa okipe chapo a. Oh, m byen, apa mwen. Ay, pa wè m. Se vye zèb la k nan tèt mwen la, m wè sa m pral fè la pou m ka fini. A pou w konnen frè m, vye jaden, e li menm ki pasyon nou wi. San li menm la frè m, nou pa ka fè anyen. Manje timoun yo yo menm. Ou konnen moun yo yo menm y ap retann. Ey, kouzen! Ey! Yèreswa, pandan m ouvè ti radyo a, m ap tande y ap di gon bagay Pòtoprens, Pòtoprens, Pòtoprens kraze. Sa k Pòtoprens lan? Bon, mwen kouzen o! Tande yo di m gon seri de gwo bilding ki kraze. Mwen, m ap mande ki bilding sa, m pa konnen yo non, kouzen. Enben, nou ta mande kouzen sa k gen lòt bò a. Desann machin sa m ap mache, m poko janm ka jwenn kay sa misye. Yo, m gen nenpòt 15 ans depi m kite nèg yo. Oh, w ap mande, frè. Jan w wè a. Monchè kouzen. Ou te fin ak ti moso zèb lòt bò a? Bon, frè m, la n prale la, wi, frè m. Non, sa n ka fè. Oy. La cho kouzen, nou pa pran tan pi lwen. Nou pa pran tan pi lwen, apa e solèy cho sa, frè m. Oy. Fò nou ta wè si nou ta pale ak kouzen pou l mande nou. Bon, fò m mande kouzen de bagay Pòtoprens la, kòm li menm te l ap di m se nan Pòtoprens la li ye tou. Bon, m tande y ap di Pòtoprens kraze, m pa konn si l la, si l pa la. Enben, oh, pa di sa non kouzen, panse mal pou li. Non, panse mal, depi w nan vye peyi sa, e konsa l ye wi, frè m. Kouzen konnen, kouzen. Ah bon, w konnen, frè m. Tout bagay oke wi. Kouzen. Wi. Ah. Ba bese. Fè travay, m ap travay. Kay misye, e nan zòn sa l te ye. Oh, m wè yon ti baryè, m wè yon ti baryè. M wè yon ti baryè. Baryè a pa t nèf konsa non. Baryè a pa t nèf konsa. Men, m ta eseye frape paske m sonje baryè a, li te piti konsa. Kouzen! Wi, kiyès la? Oh, mezanmi oh! Kouzen? Sa fè 15 ans depi m wè kouzen. Ey, bon. A mande m si l tounen ranyon nèt. Kouzen, kouzen, kouzen. Kouzen Gary! Kouzen sot Pòtoprens. Eh, men kouzen. Gade yon bagay mesye, kouzen, kouzen. Oy! Ey! Bon, men. Ey! Kouzen, pa granmoun nèt. Gade yon bagay mesye. Konbyen pitit ou genyen? Eh, kouzen, ou konnen, ou konnen. Se vye tè, e vye tè, wi. A pa granmoun nèt, kouzen. Ah, ou konnen frè m, se lavi a. Lavi kouzen. Kot lòt la? Ah, kouzen, ou konnen. Kouzen, ou konnen misye pa ka tèlman kouri, misye pa ka mache. Kouzen, ay, tu vois. Ah, bon, kouzen, ou pa wè pwogrè? Pwogrè a pa nan afè la, ou pa wè? Kouzen. Nan zòn nan, wi. Ah, non, non, ou pa wè kouzen? Men kouzen m t ap pale w. Enben. Eh, ou pa wè kouzen? Kouzen? Kouzen, e mwen. Sa w genyen? Kite men m anlè. Sa w genyen, kouzen? Pa gen anyen, non. Sa misye genyen? Ah, men, jan w wè a, kouzen pa gen anyen, non, ou konnen. Kouzen konnen konsa ba yo, wi. Kòman kò a ye, kouzen? Hey. Kouzen, sa se bon makoukou? Non, pa anyen, non. Non, ou konnen, yon timoun li genyen k ap leve. Ah, kounye a timoun la ou leve? Kouzen, ann al chita, kouzen. Ann ale, kouzen, ann ale. Hey! E pa di e bay granpapa m non pran. gran papa nou konnen bon, ou te konn bagay la, nou konn pa bon, ou te konn bagay la. Nèg yo ka vanse la. Si yo vle detwi jaden se la. Ban m pran pou ou, kouzen. Hey! E la, kouzen. Ye, kouzen. Kouzen. Kòman w ye, kouzen? 15 an, wi. E gwo bagay sa k nan tèt ou la? Sa, on kas Bluetooth, wi. On kas, wi. Gwo sa bagay ou met nan zòrèy ou, kouzen? Li pa fè zòrèy pa w mal? Non, mete l pou wè non. E pa konsa, monchè. Kòman mete l? Konsa. Way! Gran kouzen. M te wè on bredjenn on bagay nan zòrèy li konsa l ap mache nan lari a. E pa bredjenn, on bredjenn. On bredjenn? Wi. Se nèg la ap di yo, oh wi, yeah man. Wi, l ap trap. L ap trap? Wi, Pòtoprens ki gen bagay sa. Way! Kote k Pòtoprens la, pale nou de li non. Enben, kouzen yo m vin chèche yo, paske ou m konnen w te fè mason. Way! Kouzen! Kouzen m pa tonton Prens. Kilè nou prale kouzen? Enben mwen menm ou vin chèche wi. Ay! Men ou pa gen lòt rad, ou kala sa yo, ou pa kala sa yo non. E, ou konnen, men mason sèvi a sa yo tou wi kouzen. Mason sèvi avè w, men ou pa ka al monte machin pami moun, moun p ap vle kole bò kote w non. E pa anlè nou pral pran, nou nan stasyon pa pran bourik pou n ale. E pa bourik. Lè w t ap vini, sa te pote w vin la? M moute, m pran machin, apre sa m pran moto. Ou pran moto? M fè rès wout la. A ben nou menm kouzen m p ap ba w manti, wè isi a nou menm. Depi n ap sòti nan bouk sa la pou n al nan lòt bouk la, nou pa gen lòt bagay nou menm. Nou gen rive ti bouk an nou an ba la. Wè bourik la, li mare dèyè a la, l ap pran zèb li la, fini l fin la, m sele l la, m foule nan bouk la ansanm avè l. Lè m bezwen al vann vye ti manyòk sa w wè la, e nan bouk la m pran, m al nan vil la avè yo epi m lage. Nan ti mache anba a ou wè lè w ap vin ou wè a. E la m al vann yo kouzen. Enben, ou konn sa w pral fè la? M gen rad nan valiz la. Pran, benyen, met rad sou ou. Kouzen ou pral lagan wi. Hein? Ou pral lagan wi. M pa pral lagan, m ap tounen, m ap vin chache w kouzen. Ou konnen travay la e nou de ki pou fè l. Ah kouzen. Ti manyòk la ap bay. Wi, e, wè. Men kounye a ou gon pwoblèm wi, ou p ap ka travay. Ka travay. A se gwosè bagay sa k devan w la. Gen lam la. Ou sispèk ke grandi la. Ou pa ta pran yon bout lam? Bout lam? Nou pa manje. Mwen, ou pa, misye, m poko konnen pase fò m ta tcheke doktè a misye pase bagay sa m wè devan misye a grandi l ap grandi. A bon w konnen frè m, sa w konnen k pase? Lè nou sòti nou fè jounen nan rache a. Sitou lè moman patat la bon, nou ka boukannen yon patat anba sann oswa nou bouyi de grenn. E konsa nou fè jounen an. Nou poko gen madanm? Madanm konpè. Bèt sa yo mechan wi. M te vin ak yon ti kòmè la. Li bwote depi se patat m gen la l ansanm avè l wi. Men patat yo pran. Patat la, l manje patat. L al manje patat kouzen. Men imajine w kouzen, lè w leve de sizè di maten. Hum. W a yon vye wou sou do w. W ap sakle zèb. Pou bite vye tè a, w mete pat la an tè. Lè moun nan vini l bwote l kouzen. M ta fè yon 50 goud li di m li pral nan ti bouk la, nan mache a li pral vann pou mwen. M bay 3 sak patat. Kouzen, humm. Ebyen al met, al degaje w pou n ale non, pase n ap kite misye toujou an atandan n al chèche l. M pral Pòtoprens, m pral wè Pòtoprens. Non, w a retire. Non, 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 non. Sa yo pa bon, sa yo pa bon. Men sa yo tou bon ekoute. Bon tenis nan valiz la w a mete yo. Eh, kouzen, m kite vye bòt la la. Ou pa ta ban mwen yo? Hein? Ou pa ta ban mwen yo? Ah, ou konnen. Yo la, w a sèvi avè yo. Eh. Anben, kouzen, sa wè, m pase dèyè a m al vide yon ti dlo sou mwen, m ale. Anben, oke. Kouzen. Pou mwen, wi, kouzen. Men pa pa bay anyen nan pye w, pye a. M pa gen non, m te gon vye yo pran. Sa k pran? M fini wi, kouzen. Ebyen kouzen, pran valiz la n ale. Ou wè m pou m ale? Wi, ann ale. Ok. Men jan w mete l sou do la. Oh, on sak. Kouzen, ou pral Pòtoprens. Ah, kouzen! Ah, monchè! M al nan jaden an. Mwen bay misye pou l al nan jaden pou l travay. Ah, e solèy la, kouzen? Ah, ki solèy sa, kouzen? Nan machin nou prale. Ah, ok. Anben, kouzen. Ebyen, n ap tounen vin chèche w pase mwen nan eta m wè grenn sa a devan w lan. Fò m ta chèche w lopital pou pase. Bagay wè grandi mwen ap grandi. E, anben, kouzen, ou konnen, m kite, e, nan sal fòn nan nou te konn pale, nan sal fòn nan nou te konn pale. Men ou, poukisa moun te pye pantalon sa konsa, kouzen? Ou pa konnen konn janbe dlo? Non, m pa dlo, m pa janbe, desann pye pantalon. E ti pas dlo anba a. Desann pye pantalon an, kouzen. Ah, kouzen, ba yo le monde echanj. Mwen m pa nan le monde echanj lan, non mwen menm. Mezanmi, on deyò gate kouzen, ou pa janbe dlo. Lè w ap janbe 7 plas dlo anlè sa yo, ou pa kraze yo non. N ale non. Kouzen, ou konnen se nou de a ki te la. Sa voye yo gade. Ou konnen se yo la pa Pou yo konstwi yon peyi, bati yon nasyon, sou chimen avanse. Men baryè a wi. N ap pase, n ap pase wè si yon bagay manje. Tè lontan n ap chèche yon lwa. Pa pitit ou. Lè bay bwason. Ou konnen pa tout jou lari a bon. Ou, n ap tann toujou. Petèt sa. Bonswa mesye. Oh, bonswa mesye, kòman nou ye? Nou anfòm wi. Wi, m ka ede nou? Ou ka ede nou wi, jis nou te nan lari an la, nou sot an pwovens, nou te just pase wè si nou ta jwenn yon bagay nou manje pa bò isi. Enben nou antre non, nou antre n ap voye n ale, n ap wè meni yo epi n ap di sa n bezwen. Pa gen pwoblèm. Dakò? Mèsi. Chita. Non, nou mèt antre, nou mèt antre. Kouzen antre non. Non kouzen an. Ou mèt kite bagay la nan pye w. Antre. Pa fòt kouzen, men mesye chita la. Ok mesye, nou gade meni an mesye, n a di kisa n ap pran mesye. Ah ok. Jan mwen la, fon ti bannann mwen. W ap manje bannann kouzen? Bannann? Oh! Bannann monchè, manje pa m wi. Manje pa w? Bannann, bout bannann monchè. Micheline? Ou nan pou bannann? Micheline! Fè de pla bannann pou mesye moun nan, silvouplè. Wi. Dakò. Bon chalè la. Kouzen? Lakay mwen pi bon. Ah, m pa konn santi, m pa konn santi bagay sa lakay mwen menm. Lè m pa raje m nan wòk mwen la menm. On bon frechè. Kouzen. Nan restoran nou ye kouzen. Ah ben restoran bon kote. Ah kouzen, mwen kouzen. Oh Bondye, kouzen leve non. E pa kabann li ye non. Retire men w sou tab la, leve men w, met kout ponyèt ou oubyen met pwent men w. Ah, men tann dat sa n ap tann ou la, nou grangou anpil. A sa ye kouzen? E bannann wi kouzen. Bannann? Mèsi. Wi. Kouzen! Men non mesye, eskize, non mesye, menm sòs yo poko ban nou kouzen, ou sèlman gentan ban mwen. Sa e pou manje ou ba sa. Fèt nan restoran nou kouzen. Pou manje ou ba wi. Pou manje? Wi, sa e pou koupe bannann nan, sa e pou pran. Ok frè. Atansyon avèk asyèt mwen yo wi. Mwen bagay sa m pa konnen mwen, m konnen mwen menm sèlman lè m ap manje menm sa, menm manje a m te koupe manje. Mwen menm on sèl men m gen, m pa gen de men non mwen menm. Mele. Oh non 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 non. Eskize m, eskize m mesye. M dakò. E pa fòt li. Sa p ap repwodui ankò. Men e pa nou di m sa pou m koupe? Non, pa lage ki. Ok, nou pa gen pwoblèm non, n ap depoze kòb pou asyèt yo. Non, nou pa vin achte asyèt. Non, m dakò. E manje a m vann nou, m pa vann nou asyèt la, men se nou kraze asyèt mwen. Men sa nou di m la, nou ban m bagay pou m manje a, men nou di m pa manje a. Kouzen, w ap kraze bòl moun yo, kouzen. W ap kraze asyèt moun yo. M pa vann nou asyèt la, se manje a m vann. Pa lage nan fon, pa lage nan fon. Ok, mesye, pou plis pale anpil, depoze kòb pou asyèt yo, pou se asyèt yo kraze, ok? Wi. Konsa? Wi, kouzen. Ah, m santi m mare, men. M santi m mare, bagay. Ou pa ka santi w mare non, kouzen. Wi, ba, men, ou konnen sonje m pa gen de men, a yon sèl men m ka manje, bagay sa yo. Men, yon lòt vi, wi. Mache chèche verite.